Bonjour! Mwen se fasilitatè lengwistik Marckenson Saint-Hubert, ki akonpanye de espesyalis nan kesyon twoub kominikasyonèl Joceline Montesinos Perez, sikològ Daniela Briceño Barrios, de lekòl Luis Cruz Martinez la. Semèn sa a, ankò yon fwa, nou vin prezante w yon nouvo videyo nan pwogram nou an ki se Nou ap jwe pandan n ap aprann li. An nou swiv ansanm. Semèn sa a, nou ap prezante nou konsòn th. Gade byen, gen plizyè fason ou kapab ekri konsòn th a. An nou swiv souple. Pwononsyasyon kòrèk konsòn th a, mwen pran lè a nan nen m, lèv ak dan yo yon ti kras separe, pwent lang nan apiye nan pati siperyè bouch la epi nou jete lè a eksplozivman pandan n ap pwodui son th. Trè byen. Site non kèk desen ki tanmen ak konsòn th. Gade byen, nan premye desen an se desen taza, tenedor, tigre, topo, tulipan. Koulye a, site ann espanyòl non sa yo souple. Trè byen! Ou te fè li yon fason ki ekstraòdinè. An nou avanse souple. Pou ekri konsòn sa a, ou monte, ou desann, ou kwaze, ou se th. Trè byen. Ekri koulye a nan kaye ou konsòn th. Gade byen, gen de t. Gwo t a, yo rele li t majiskil. Yo itilize l lè y ap ekri yon fraz, pou yo ekri yon non pwòp oswa apre yon pwen. Ti t a, li rele t miniskil. Bay videyo a yon ti poz tanpri pou w kapab ekri nan kaye w t, epi w a kontinye l apre. Ann pouswiv, souple. T pa vle rete pou kont li. Li toujou envite zanmi vwayèl li yo jwe ak li. Ann wè sa. T ak vwayèl a sonnen ta tankou nan tapa. Kouman T ak vwayèl a sonnen? Li sonnen ta. Trè byen. T ak vwayèl e sonnen te tankou nan tetera. Kouman T ak vwayèl e sonnen? Li sonnen te. Trè byen. T ak vwayèl i sonnen ti tankou nan Tina. Kouman T ak vwayèl i sonnen? Li sonnen ti. Trè byen. T ak vwayèl o sonnen to tankou nan tomate. Kouman T ak vwayèl o sonnen? Li sonnen to. Trè byen. T ak vwayèl ou sonnen tou tankou nan touna. Kijan T ak vwayèl ou sonnen? Li sonnen tou. Trè byen. T. ansanm ak vwayèl yo fòme sa ki rele silab yo. T ak vwayèl A fòme silab ta tankou nan tapa. T ak vwayèl E fòme silab te tankou nan tetera. T ak vwayèl I fòme silab ti tankou nan Tina. T ak vwayèl O fòme silab to tankou nan tomate. T ak vwayèl Ou fòme silab tou tankou nan touna. Ann kontinye souple. Koulye a, nou pral jwe. Nou fin konnen konsòn T lè l ansanm ak vwayèl yo, li fòme sa yo rele silab la. Kounye a, nou ap envite w konplete mo sa a ak silab ki manke a. Sa a se imaj yon tabla. Ki silab ki manke pou fòme mo tabla? Se silab ta. Trè byen. Sa a se imaj yon toro. Ki silab ki manke pou fòme mo toro? Se silab to. Trè byen. Sa a se imaj yon tounèl. Ki silab ki manke pou fòme mo tounèl? Se silab tou. Trè byen. Sa a se imaj yon telaranya. Ki silab ki manke pou fòme mo telaranya? Silab te. Trè byen. Sa a se imaj yon ti mòn. Ki silab ki manke pou fòme mo ti mòn? Se silab ti. Trè byen. Sa a se imaj yon tomate. Ki silab ki manke pou fòme mo tomate? Se silab to. Trè byen. Sa a se imaj yon touna. Ki silab ki manke pou fòme mo touna? Se silab tou. Trè byen. Sa a se imaj yon televisyon. Ki silab ki manke pou fòme mo televisyon? Se silab te. Trè byen. Sa a se imaj yon tina. Ki silab ki manke pou fòme mo tina? Se silab ti. Trè byen. Sa a se imaj yon tapa. Ki silab ki manke pou fòme mo tapa? Silab ta. Trè byen. Trè byen, ou te fè li yon fason ki ekselan. Nou di w mèsi pou sa. Nou kite w la. Yon gwo akolad pou chak grenn nan nou. E n ap redi w li ankò, rete lakay ou se pi bon mannyè w ap kapab ede konbat pandemi an. Nou di w mèsi, randevou pou senmenn pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!